Gad yon ti frechè bèl mesye. Fon ti chita. Ay. Bèl ti frechè k gen la menn, Ayiti menn. Kounya la, m tande nèg moun ap pati. Kote m prale menn nan, m ap ret nan peyi m la, Ayiti baz. La m ap rete. Oh, apa nèg yo pat vin pran boutèy sa yo depi yè swa menn. Mesye! Eh, m tande ap pale de yon bagay AFP sou Facebook la menn. Bon, mesye kontakte tonton m pou mwen. Pase m tande sou Facebook la se yon sèl bagay. AFP, AFP, AFP. Bagay sa yo sou Facebook la. Mesye, piga kèk pwoblèm non tonton m genyen menn. Nan pa tande sa menn. Ban m rele misye. Alo tonton, kòman w ye la tonton? Ou anfòm? M pa anfòm, ou konnen. Peyi lòk la k ap kraze nou avè vye maladi, ou konnen. Tonton, depi avanyè m ap gad sou Facebook la, y ap poste yon bagay ki rele AFP. Men, e sèl moun Chili k ap pale l, tonton. Esplike m sa l ye, tonton. E pa kèk pwoblèm ou genyen? AFP a, se yon sòt de egzamen yo fè pou isit la, tankou lè w eta Chili, yo ba yon lòt non, yo rele AFP. Ou ka konprann? Se yon sòt de egzamen yo fè pou ou, pou yo wè si w gen maladi a. Maladi k ap fè aktyalite nan mond lan kounye a. Si pa egzanp, ou gen maladi a, tout moun ou wè yo make AFP yo, se maladi a yo gen. Tankou mwen menm la, m gentan AFP, paske m gen maladi a. Paske maladi a gentan anndan m la. Kounye a, w ap w ap pran pil lin, w ap pran pati gwo lin yo fè. M pa konn si w te gade men paske ou ka wè m nan lin nan paske m on ti jan wo nan lin nan tou. Paske moun sa yo gon kote y al mete nou nan yon kay, tankou nan yon gwo pati, yon gwo pati vye kay yo mete w ladan l, yo mete w ata 6 mwa. Ata 6 mwa sa yo mete w la, ou pa gen aksè de ni kòb, ou pa gen aksè de pale prèske avèk moun nan telefòn. Yo mete w la apati de 6 mwa. Lè 6 mwa sa fini, si w maladi a sot sou ou, yo mete w deyò. Se swa maladi a sot sou ou oubyen w mouri. Se sa yo rele AFP a, tande pitit gason m. Sa w di m la tonton? Ah enben oke n a pale. Anben oke pitit gason m, n a pale. Kèt! Men, kote m pral jwenn kòb pou m sòti a ti mennaj mwen an la menn? E sèl espwa a sou tonton m te mete wi menn. E vre, kòb AFP, li bezwen konn sa yo rele kòb AFP a. Kounye a m gen menm 5 a 6 bidyon pèso nan kòb AFP. Ay di sa kòb AFP a ye. Lòt semèn nan y ap fè m san sou, san somèy. Y ap ay di m yo te malad, yo gen pwoblèm voye kòb tanzantan. Anben, kòb AFP a, se yon lopital li ye, se lopital m ye. Pase m konn la yo p ap rele m ankò. Bann lanmèd.